dans la parole de Dieu. Lè a deja avanse sou nou. Nou prale dirèkteman dans la parole de Dieu. N ap kontinye avèk seri nou ke nou kòmanse depi kèlke tan. E nou va li sèlman twa vèsè, men se tout chapit nan, de chapitre 12 de l'Épître aux Hébreux. E se li m envite nou li, paske n ap kontinye avèk seri a. Sa pral fè twazyèm mesaj nou sou li, si m pa twonpe mwen. Men n ap kontinye, nou gen petèt twa lòt ankò k rete sou chapit lan. Donk nou poko ap fini avèk seri sa a. L'Épître aux Hébreux, chapitre 12, n a va li les versets 1 à verset 3. À verset 2 plutôt. N ap rete la maten an pou vèsè 1 et 2. Si w jwenn li, di amèn. Li sou tablo a, n ap li l ansanm avèk mwen. Ansanm. Ansanm, n ap prale ansanm. Dans la carrière qui nous est ouverte, ayant les regards sur Jésus, qui suscite la loi et le... Et s'est assis à la droite du trône de Dieu. Amen. Nou gen vèsyon ki diferan de pa m nan, e sa k fè nou pa t ka kontinye ansanm avè n. Ann nou priye Bondye. Senyè, mèsi pou privilèj ou ban nou pou nou ka ouvri pawòl ou ankò maten an. Sèvi avèk nou dan kèlke minit ke ou ban nou pou nou pale de ta part. Soufle nan zòrèy nou sa nou dwe di, e ouvri entandman espirityèl chak moun ki ap tande, swa nan sanktyè la, nan lye d'adoration sa, swa virtyèlman, pou ke pawòl la kapab jwenn chemen kè yo e pòte transfòmasyon ki dwe fèt nan vi yo. O non de Jezi. Amèn. Tit mesaj la ankò se Courons avec persévérance. Ann di l ansanm avèk mwen ankò, courons avec, run with perseverance. Run with perseverance. Nou te fè remake pa entwodiksyon ke lotè de l'Épître aux Hébreux li idantifye lavi kretyèn kòm une course. So we are engaged in a race. E nan kous sa, nou te gen de temwen ki te deja, ki devanse nou, e ki, nan yon sans la, ap aplodi travay ke n ap fè dans le Seigneur, e paske yo menm tou yo te pakouri chemen sa. E li envite nou pou nou mete de kote tout fado e peche ki ap antrave nou nan kous sa. E lide ke nou te fè remake pa entwodiksyon la fwa dènyè, se ke se limaj des Jeux Olympiques, nan Olympia, kote atlèt lan ap fè tout preparatif pou li al an konpetisyon, avèk an vi lide pou l travèse la ligne gagnante. E pou l travèse la ligne gagnante, genyen sètèn kondisyon ke l bezwen ranpli. E tèks lan, nan vèsè 1 e 2, mete an limyè kèlke eleman ke chak kretyen ki anwole nan kous sa bezwen mete de kote si yo bezwen travèse la ligne gagnante. E maten an, kesyon m ap poze w avan nou delivre mesaj lan, èske w prè pou travèse liy ganyant lan? M tande bò sa a di amèn. Èske nou prè pou travèse liy ganyant lan? Ebyen, n ap pral bay, n ap pral fè yon ti revizyon de sa nou te di, de envitasyon ke otè la fè nou. Premyèman, nan vèsè 1, li mande nou pou nou kouri. An nou di sa, an nou di ansanm, courons. Let us run. Se sa l mande. Donk, nou angaje nou nan yon kous. Premyèman, li mande pou nou kijan? Kouri. Donk, piske se kouri, pa gen espas pou moun ki ap rete nan fè parès. Pa gen espas pou parès. Donk, se nou tout ki angaje dans la course. Timoun piti, granmoun, we all are engaged in that race and we must cross the finish line. Dezyèmman, li te di nou non sèlman nou kouri, se kouri avèk pèseverans. Run with perseverance nan vèsè 1, 2. Let us run with perseverance in the path that is laid before us. Courons avec persévérance dans la carrière qui nous est ouverte. M te fè remake ke pou nou kouri nan karyè sa, pou nou travèse liy ganyant lan, nou bezwen gen yon objektif byen presi. Nou dwe konnen ki kote nou prale. Nou pa ka nan kous pou nou pa konnen pou ki rezon n ap kouri. Ou dwe konnen pou ki rezon w ap kouri. Gen anpil kretyen k legliz yo pa konn pou kisa yo la. Yo sèlman vin nan adorasyon. Kòm woutin, pa tradisyon. Men lavi kretyèn ki se yon kous, nou bezwen konprann ke n ap kouri avèk yon objektif byen detèmine. Se atenn l'héritage de la vie éternelle ke Bondye rezève pou nou, la couronne de gloire ki rezève pou tout kretyen. Twazyèmman, pa sèlman kouri, kouri ak pèseverans, nou te di tou kouri san fado. Di sa avèk mwen, kouri kijan? San fado. Run like, vèsè 1, vèsè 1c, let us also lay aside every weight and sin which clings so closely. Rejetons tout fardeau et le péché qui nous enveloppe si facilement. M te fè remake nan pwen sa kijan nan lakay kretyen ayisyen, se yon sèl peche ki genyen. Nou sonje l, pa vre? Ki peche li ankò? Se nou k ap di l. Adiltè. Men ipokrizi pa peche. Se pa vre? Nou vle m redi sa ankò pou nou, pou raple nou? Ipokrizi pa peche. Medizans pa peche. Nou pa gen medizans nan mitan nou. Rayi moun pa peche. Mansonj pa peche. Nou mèt ban m kèk, wi, n ap fini, nou te di yo ansanm. Nou konnen kisa yo ye, pa vre? Jalouzi pa peche. Men yon sèl peche k genyen k ap mennen moun nan lanfè, se ki peche li ye? Depi w pa fè adiltè, ou mèt fè tout lòt yo. Ou se sen. Men kite m di nou, otè la ap raple nou, li mande mete de kote le péché. Sètadi peche nan sans li le pli pwofon. Tout sa w fè ki an dezakò avèk la parole de Dieu, ou bezwen mete l de kote. Inimitye pa peche non. Gen moun yo nan menm gwoup. Ou wè jan gwoup sa sot chante la maten an, petèt gen de twa k pa antann youn ak lòt. M pa konn ak ki moun m ap pale. Yo nan menm gwoup, men yo pa ka antann yo. Nou nan menm koral, nou pa kapab antann. Nou nan komite ansanm, nou pa kapab, paske inimitye pa peche. Sèl peche genyen an, se ki sa l ye? Nou mèt di l, nou mèt di l. Frè e sè, kite m di nou, nan kous sa, se tout sa ki kontrè a la parole de Dieu ke w bezwen jete atè. Si w dakò avè m, di amèn. Mete yo de kote. Legliz sa dwe yon legliz kote moun renmen moun tout bon vre. Kote lè yon moun antre, l santi se lanmou li jwenn, lanmou o paroxysme. Lè l soti la pou l di wi, l te dans la compagnie des frères. E m te fè remake la fwa dènyè, e m ap redi l ankò, nan legliz kretyen, moun nan vin di w frère, sœur. Nou sonje sa, pa vre? Epi sa k pase? Epi nan kè l, l ap modi w. L ap swete malè pou ou. E nan HBC, lè nou di nou renmen, se renmen tout bon vre. Si w dakò avè m, di alelouya. E si w gon moun maten an la, w gon bagay sou kè w pou li, pa soti nan sanktyè a san w pa al regle l avè l. Paske ki sè se pa dènye jou w sou tè a? Pèsonn pa konnen. Rejeter le péché qui nous enveloppe, ki jan l di, si ou ka fè l san w pa menm konnen. Ou te di moun nan yon bagay, li blese l, menm si w pa t di l pou w te blese l, li vin kote w di l te blese l, kisa w dwe di? Sorry, forgive me. Men nou pa prè pou fè sa. Paske depi w pa fè adiltè, ou pa peche. HBC, nou nan kous. An nou fè tout sa k depann de nou pou nou viv an akò avèk la parole de Dieu. Kan m ap kouri, katriyèmman, paske nou te preche sou yo ankò, m ap sèlman fè revizyon, li te di nou tou, men se pou nou kouri avèk ki jan? Les yeux fixés sur Jésus. Run with our eyes set on Christ, looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith. Ayant les yeux sur Jésus, l'auteur et le consommateur de notre foi. E m te raple nou ke modèl ou, se pa pastè, modèl ou, se pa dyak, modèl ou, se pa dyakonès, modèl ou, se pa le pape, se pa prèt, modèl ou, se Jésus-Christ, l'auteur et le consommateur de votre foi. Donk, eseye viv lavi kretyèn jan Jezi t ap viv li. E si w wè lavi w pa an akò avèk sa, m ap envite w maten an fè yon nouvèl évaluation de votre vie. E m te ankouraje nou. M di nou peche anvlope nou si fasilman, anpeche nou fikse zye nou sou Jezi. Nou bezwen fè entwospeksyon. Gade kèk bagay pafwa nou fè ki kapab antrave mach kretyèn nou. E m te envite nou pafwa pou nou fè, pran des actions positives, actions concrètes pou nou repouse le péché. E m te ban nou kèk egzanp, m ap repran yo trè rapidman ankò. M di w lè moun fin rakonte w komeraj, vye koze sou moun, ou sipoze chase yo. Pa ouvri telefòn ou pou w ap tande vye koze y ap rakonte w. Nou fò nan sa, wi. Nou fò nan tande sa y ap di sou frè entèl oubyen sou sè entèl. Nou panche zòrèy nou pou n tande. Ban m zen toujou, ban m toujou. Ayisyen renmen zen tout bon vre, wi. Depi yo vin ba w zen, kisa w dwe fè yo? An nou di l ansanm, kisa w dwe fè yo? Chase yo. Paske w pa sur la voie de l'éternité. Lè yo vin ba w difamasyon sou moun ki bò kote w, gon moun ou te tèlman renmen, epi moun nan vin lage yon vye ti koze nan zòrèy ou, imedyatman ou gentan pa vle wè moun nan. Lè bagay sa rive, kisa w dwe fè yo? Chase yo. Menm si moun nan te nan menm gwoup avè w, chase l. Paske se pa le Sentespri ki anime l, men se lespri di dyab. Sa fè legliz Bondye a pa ka rete an pè. Nou kite espas pou Satan twòp. Nou fèmen tout pòt o Sentespri e nou ouvri baryè pou Satan. E gen moun ki nan legliz, ki misyon yo se vin dekouraje lòt. Se pa isit lan non, m ap pale legliz Pastè Jules, legliz North Dade. Misyon yo se dekouraje moun. Yo toujou gon vye pawòl negatif y ap bay. Anyen pa mache byen. Epi depi w pran nan pwazon sa a, ou pran nèt. Lè w wè y ap vin kote w pou dekouraje w, kisa w dwe fè? M di yo, ou pa bezwen pè di l. Kisa m di w fè pou fè? Chase yo. Chase yo. Paske, gon moun ki di ap preche avè m la, m byen kontan sa. Se yo p ap mennen w nan syèl, yo p ap kite w rete sur la voie de l'éternité, men y ap ouvri pòt lanfè a pou ou. Se la yo vle w ale. Lè w wè y ap vin vye kont, pote vye koze sa yo nan lespri w, nan zòrèy ou, kisa w dwe fè? Chase yo. Paske sonje byen, destinasyon w se travèse la ligne gagnante. Destinasyon w, kisa m di ankò? Se travèse. Si w dakò avè m, bay Bondye glwa, bay Bondye glwa. Si w dakò avè m, se travèse la ligne gagnante. E pa gen pèsonn ki sipoze anpeche w rantre nan syèl la. Pa gen pèsonn, kèlkeswa sa li a, ki sipoze w rantre. E depi w wè moun nan se sou wout pèdisyon l ap mennen w, pran eka w de li, deplase. Yo pa konn di moun, li pa fasil pou di moun pa pran eka de moun non, men gen kèk fwa sa dwe rive. Gen kèk konpayi ou dwe kite. Gen kèk moun ou dwe ba yo distans. E gen de fwa konpòtman w tou mande pafwa pou moun pran distans de ou tou. Anhan, n ap pale an jeneral, pa vre? Gen de fwa konpòtman w mande pou moun fè kijan pran distans. Men si nou nan kous ansanm, n ap kouri vè menm bi, nou dwe genyen menm vize, menm vizyon, menm direksyon, paske nou gen menm destinasyon. Alelouya, si w dakò avè m, di alelouya. Kouri avèk pèseverans. Dènye mesaj nou te preche, nou te di mentnan, otè a envite nou tou pa sèlman kouri avèk les yeux fixés sur Christ, men kouri tou an depi dè sikonstans. Kèlkeswa sikonstans ki vin devan w lan, ou pa gen anyen k ap anpeche w pèsevere dan lavi kretyèn. Considérez en effet celui qui a supporté contre sa personne une telle opposition de la part des pécheurs, afin que vous ne vous lassiez point l'âme découragée. Kèlkeswa sikonstans lan, kouri. Di moun nan bò kote w la, di kouri. Di l nou nan kous. Epi ou p ap anpeche m kouri. Ah, ou pa ka anpeche, paske gen de fwa se nou k anpeche yon lòt moun kouri nan kous la. Nou tèlman lou, nou anpeche moun kouri. Peche anvlope nou, valiz peche nou sou do nou, nou anpeche lòt moun kouri. Kouri. E nou te di gen kèk sikonstans ke nou te idantifye. Pafwa yo pran fòm de pèsekisyon pèsonèl. Gen kèk moun Satan voye legliz se pou vin pèsekite lòt kretyen menm. Se pa avè w m ap pale non, mwen jan w ap gade m nan, se pa avè w m ap pale. Gen kèk moun Bondye voye legliz se pou l vin pèsekite. M pa konn si nou fè eksperyans lan. Legliz Bondye a, Jezi te di, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage car j'ai vaincu. W ap jwenn pèsekisyon nan mond sa, men sonje byen w pa pou kont ou, Senyè avè w. Tèks lan di w ap jwenn opozisyon de la part des hommes. des pécheurs. E m te raple sa, m ap souliye l ankò, lide m di m souliye l pou ou maten an. Ou konn nan menm gwoup priyè avèk moun nan. L ap priye pou w reyisi. Epi kon w reyisi, ki sa k rive? Jalouzi pete, pa vre? Pa vre, kounye a, ki sa w te gentan ye a? Paske w pase egzamen sa, ou gen sètifika, ou gen sesi, ou gen sela, ou gentan panse ou pi wo pase mwen. San w pa fè moun nan anyen. Li t ap priye, olye ke l kontan pou ou, kounye a, se yon ènmi w tounen pou li. Èske nou gen moun sa yo pami nou? M ta swete non. Ou dwe swete le byen pou tout moun ki bò kote w. Gen sikonstans advès ki ka rive. Se la maladi. Ou konn ap mache trè byen konsa, epi yon maladi soti kote l soti, l tonbe. Men gon pwovèb ayisyen ki di maladi pa janm tonbe. M pa konn si nou pale kreyòl kòm nou isit lontan. Maladi pa janm tonbe sou kisa? Sou pye bwa. Se sou moun li tonbe. E piske se moun ou ye, ou sijè a la maladi. Èske lè maladi tonbe, m ap dekouraje? Okontrè, se lè sa a menm m ap abiye pi bonè m vin legliz. Paske nan legliz lan, m ap rankontre avèk Lesenyè. Kisè se pa nan jou sa a Bondye ap fè gerizon m nan pou mwen? Men tandans ke nou genyen depi yon ti maladi tonbe sou nou, nou pran dra, nou kouvri tèt nou, nou tonbe nan depresyon. E m ap di sa ankò, se vre kòm kretyen nou ka deprime. Eli te deprime, David te deprime. Nou jwenn plizyè egzanp nan Lekriti des hommes de Dieu ki te nan depresyon. Men ou pa dwe rete chita nan depresyon, paske Pòl ap pral di nou, réjouissez-vous dans le Seigneur. Je le répète, kijan ou pa ka kite sikonstans lavi retire jwa w. Ke l te la maladi, ke l te lanmò, e lapòt Pòl pral di, qui me séparera de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ? Èske se la maladi? Èske se la soufrans? Èske se lepe? Èske se lanmò? Li di absoliman ryen pa sipoze dekouraje m nan lavi kretyèn. Di moun nan bò kote w lan pèsevere. Di l pèsevere, ou pa konn kisa l ap travèse. Di l pèsevere. Kèlkeswa lè sikonstans. M vle nou sonje maten an, nan kous sa, se nan yon gè ke nou ye ak Satan. Piga nou janm bliye sa. Pandan w nan kous lan, si w konn gade je olenpik yo, moun ki bò kote w la, l ap compete kontre ou pou l ganye, pou l rive nan liy ganyant la avan w. Men nan kous nou genyen lan, nou gen yon lòt ènmi bò kote nou, se Satan. Pa bliye sa. E gen yon otè ki ekri yon ti chan ke nou chante ase souvan ki dekri sa. Li di, Il est une sainte guerre. Il est un combat divin. Entre kijan? Le ciel et la terre, entre le bien, cette, epi li ajoute, la justice est notre armure, la foi notre bouclier, la vérité pour ceinture doit à jamais nous lier. Et il a ajouté, c'est une épée invincible qu'on voit briller dans nos mains. C'est la parole infaillible du Dieu Sauveur. Oh, sous la bannière immortelle, les cœurs en haut. Di sa pou mwen, les cœurs en haut. Di sa ankò pou mwen, les cœurs en haut. Paske kote n ap prale a, se dans la présence de Dieu. Bagay latè sa, bagay, les bagatelles de ce monde pa dwe dekouraje nou. Paske nou gon lòt vize. Nous marchons de la patrie éternelle, pas à pas. E m renmen dènye vèsyon, dènye kouplè a. Li di, après la lutte, la couronne, juste Jésus la mettra lui-même sur le front du combattant. Se pa moun ki kòmanse k lage yo, non, men se moun ki travèse la ligne gagnante yo, se nan tèt yo kouwòn nan ye. Aplodi Senyè a si w dakò avè m. Aplodi l si w dakò avè m. Ou pa ka kòmanse pou kite sikonstans lavi fè w chite. Ou pa ka kòmanse pou kite la sikonstans de lavi anpeche w sèvi Bondye. Yo gen pou yo rive kanmenm. Men Jezi te di nou, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, car, c'est-à-dire le chrétien, il marche dans la victoire et non pas vers la victoire. Kretyen an ap mache ki kote m di dans la victoire, paske viktwa w deja asire. Asire. Pa dekouraje. Di moun nan bò kote w lan, pa dekouraje. Di l sa pou mwen. Ou pa bezwen konnen. Pa dekouraje. Tèks lan te envite nou tou pou nou kouri pou peche. Run for sin. Di sa pou mwen. Kouri pou? Courons pour le péché et fuyons le péché. Vous n'avez pas encore résisté jusqu'au sang. En luttant contre, nou sonje sa m te di toutalè a, se pa peche sa ke w konnen an, non. Ou konn peche a, pa vre? Ou menm k ap gade m nan. Se pa li, non, men l ap pale du péché dans toutes ses formes. Kouri pou yo. Malerezman, m pa prè retounen sou yo ankò. Men m ap mansyone quelque chose pou kouri pou peche, l mande sakrifis. Ah, l mande sakrifis. Se gon moun ou te atache avè l tèlman, ou oblije pran distans, sa mande sakrifis. Paske pou travèse la ligne gagnante, ou oblije fè des sacrifices. Men m te mansyone la fwa dènyè tou, pèmèt mwen pran 2, 3 minit pou m fè li, ke olye n ap chèche kole sou Bondye, paske se la nou bezwen rive, men n ap chèche les choses matérielles de ce monde. Se yo ki priyorite nou. N ap kouri dèyè pwosperite, men nou pa kouri dèyè moun ki bay pwosperite a. Se sa k fè, depi yo tande gon kote yo pral bay mirak pou yo fè moun rich, ki sa k pase? Nou mèt ede m, nou konnen, m konnen gen nan nou k pran ladann deja. M konnen gen kèk nan nou k pran ladann deja. Kite, pa peye bil limyè, pa peye kay la, pote kòb sa vini, 1000 dola w pote a, Letènèl pral fè l tounen 100 000. Epi w a pran yan. Paske Letènèl pa nan ban m ma ba w. Se l ap chèche, l ap chèche kominyon w, l ap chèche obeyisans ou, l ap chèche ke w rete nan volonte l pandan ke w angaje dans cette course. E li menm, l ap fè rès travay li. E m ap di nou sa, le jou m konnen yon manm HBC al kouri dèyè mirak lòt kote, m tou retire membership ou. Yes. Paske kote nou chita la, frè Edner, Letènèl ka fè mirak maten an, maten an, pourvu ke vi nou an akò avèk volonte l. Ou pa bezwen ap kouri al dèyè mirak. E moun k ap di w al fè, al kouri al dèyè mirak la, se montaj y ap fè. Montaj, ou pa bezwen di l, nou mèt di li montaj yo fè. Paske mirak Letènèl ap fè mirak la pou ou, l ap fè l sou kabann lopital la kote w ye a. L ap fè l nan chanm nan kote w ye a. E l ap fè l pandan w nan priyè nan legliz la. Kouri pou peche. Men, maten an, nan 10 minit ki rete yo, m ta renmen konsidere yon lòt pwen avè nou. Se gen de, men m ap gade se yon sèl nou ka bay maten an. Tèks la envite nou tou kouri sans oublier notre mission. Courons sans oublier. Non, se nou k ap di l pou mwen, paske m vle nou sonje seri sa. Kisa m di ankò? Courons sans oublier. Run without forgetting our mission. Ki misyon legliz? Adore. Louwanj. Se pa sa nou wè legliz vin ye jodi a. Se sa k fè n ap wè des centres de louange, d'adoration, kote ke moun vini, se chante, louwe, ponpe, yo swe, epi y al lakay yo. O, sa ladan tou, adorasyon ladan. Ki misyon legliz? Avan Jezi te ale, li te bay misyon legliz nan Actes des Apôtres, chapit premye, vèsè 8. Disip yo te preokipe par le retour de Jésus. Yo bezwen konnen ki lè l ap vini vre pou mete fen a bagay k ap pase nan mond lan. Jezi te di, "That's not your business." Li byen ke w konnen, li bon ke w konnen Jezi ap tounen, men se pa sa k biznis ou. Men sa k biznis ou, mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans la Samarie, dans la Judée et jusqu'aux extrémités de la terre. Misyon legliz, se preche levanjil. Misyon legliz, se fè evanjelizasyon. Misyon legliz, se fè konnen, fè, m ap di l nan bon ayisyen, se fè djòlè pou Jezikri. Kisa m di misyon legliz ye ankò? Ou pa bezwen di pèl, se mwen ki di w di l, ou gen dwa di l. Misyon legliz se, m ta renmen tande medam yo k ap di sa pou mwen, m wè kèk moun ki rete. Ki se misyon legliz ankò? Patou kote w pase, fè djòlè pou li. Fè konnen kiyès li ye. Li bon pou nou vin adore. M renmen lè worship team nan ap chante bèl chan sa. Ou wè se dlo nou vide sou tèt yo pou yo ka kanpe. Men si n ap chante kantik sèlman, nou pa evanjelize, something is missing. Gon bagay ki pa mache. Pandan n ap chante kantik, se tankou ou te mennen machin ou al fè tounòp, ou vin fè tounòp, epi soti ou soti nan lari an la, ou al fè djòlè pou Jezi Kris. Ou dakò avè m? Di amèn. Vrè modèl de la mission de l'église, nou jwenn li nan legliz primitiv. Nan Actes des Apôtres ankò, chapitre 2, yo te ban nou kèk eleman ki rantre nan kad misyon legliz. L'adoration, la prière, Le service, l'évangélisation. Men gen kèk de manyè swivi ki mansyone nan tèks nan 2 Apot chapit 2 vèsè 41, vèsè 42. Si w gen Bib ou mèt ouvri l avè m. M p ap li tèks lan, men n a va wè kat eleman an patikilye ki te karakterize lavi de pèseverans de legliz primitiv. 1, l'enseignement. Ils persévéraient chaque jour dans l'enseignement. Oh, la, legliz la gentan frèt kounye a la. Kounye a m antre nan bagay solid, kounye a nou kòmanse frèt. M pral nan tèks la. Actes des Apôtres chapitre 2. Ouvri l pou mwen. M pa konnen si l la sou tablo a. Èske l is on the board? Non. Let's go there. Paske ou dwe gen Bib ou nan men w. Si w pa gen Bib ou, ouvri telefòn nan paske l sou telefòn. Ou p ap jwenn li sou tablo a, w ap jwenn li nan Bib la. Vèsè 41. Ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés. Et en ce jour-là, le nombre des disciples augmenta d'environ 3000 âmes. Et verset 42. Ils persévéraient, premyèman, n ap di la avèk mwen, dans l'enseignement des apôtres. Ils persévéraient dans la communion fraternelle. Ils persévéraient dans la fraction du pain. Ils persévéraient dans les prières. Sa enpòtan pou m soulinye, kat eleman sa yo, yo te karakterize legliz primitiv, l'enseignement des apôtres, la communion fraternelle, e twazyèm nan se la Sainte Cène, e la Sainte Cène ke nou pral patisipe ladan toutalè, e katriyèm nan se les prières. Gade, l pa di lapriyè, non, men l di kijan? Les prières. Gon diferans ant lapriyè e les prières. Lapriyè, se nan sans jeneral, sa nou fè a, men les prières, se diferan tip de priyè ke nou fè, priyè de petisyon, priyè dentèsesyon, priyè de gerizon, priyè pou tout lòt jan de pwoblèm ke ou ka genyen, men an menm tan tou gen priyè pèsonèl e answit priyè kolektif. Donk isi tout sa yo antre ladan. Legliz dwe patisipe nan tout aktivite sa yo pou legliz Bondye a kapab akonpli misyon l. M tande yon sèl amèn, men m ap pran l kanmenm. M ap jwenn anba pye fè yo, m ap jwenn de twa anba pye fè yo. Legliz dwe patisipe dan tout, dan lansèyman. Madi swa, depi ane a kòmanse, ki madi ou janm vin nan etid biblik? Sa e pou ou. Ou menm k ap gade m nan, se pou ou. Paske ou konnen ou pa janm vini. Avèk ou menm m ye maten an. Sa e se pou ou m vini maten an. Ou menm k ap gade m nan, ki lè ou vin nan reyinyon priyè? Nou gen liy de priyè, ou pa menm bezwen sot lakay ou pou w monte sou liy nan. M konnen ou pa la, paske m konnen kantite moun ki sou liy chak jou. Maten an, se pou ou m vini menm. M mèt jennen, men se pou ou m vini. Se pa mwen ki di l non, se la parole de Dieu. Si n ap kopye sur la vraie église, nou dwe kopye sur l'église primitive. Sa yo te fè a, an nou fè l tou. Ou konn pou ki rezon? Paske lè yo te fè bagay yo te gen rezilta. Ki rezilta nou jwenn nan tèks la? Tèks lan di nou, chak jou, L'Éternel ajoutait parmi eux ceux qui étaient sauvés. Epi li di, L'Éternel fait des prodiges et des miracles par la main des apôtres. Wè, si legliz la nouri dans la parole de Dieu, nou rete dans la prière, nou rete dans la consécration, an verite, p ap gen kote pou mete moun nan sanktyè sa. M pa ka mèt pou sa, non. Paske sa pral mande pou al travay. Sa k pa mande pou travay yo, di amèn, men sa k mande pou travay yo, e pou lòt moun. Men kite m di l ankò, si legliz la dans la prière, dans l'enseignement, dans la consécration, L'Éternel a fait des choses extraordinaires. E si Bondye bezwen, si w bezwen Bondye fè travay ekstraòdinè nan mitan nou, pratike vèti sa yo ke nou te jwenn lakay kretyen legliz primitif yo. Nan Matye 28, vèsè 19, 20, Jezi te bay misyon an ankò. Texte de la grande commission. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Ki misyon nou, HEBC, kòm legliz? Reyini chak dimanch, an gran nonb, nou chante kantik, nou chante, nou di alelouya, nou li sòm, nou tande mesaj, n al lakay nou. Misyon nou plis ke sa n ap fè la dimanch maten. Lè w soti la dimanch maten an, semèn nan, donk, dire yon semèn d'activité spirituelle. Patou kote w pase, ou sipoze ap fè djòlè pou Jezikri. Si w dakò avè mwen, di alelouya pou sa. Paske legliz, se kote sa nou pa bon ladan l menm. Lè Temwen Jewova, y ap ansenye yon doktrin ki tèt anba. Men pa gon lè ou pase la pou w pa wè la chaje avèk moun. Konn pou ki rezon? Se ke yo kwè ke pwoselitism, sètadi jwenn lòt moun, li se youn nan eleman ki atache avèk sali yo. Si yo pa fè l, yo p ap sove. Se teyoloji yo. Nou menm, nou ansenye w vrè teyoloji, sa ki nan Labib lan. Paske sali w, li pa depann de sa w fè, li pa depann de sa w ye, li depann de Jezikri et l'œuvre de la croix. Sa fè ke lapot Pòl pral di, car c'est par ki jan? Par grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas, c'est un don de Dieu. Ou konnen verite a, epi w ap fè parese. Men maten an, m vin pou ou, m ap di w sispann fè parese. Avè w m ap pale, sispann fè parese. Se pou m wè w nan etid biblik, se pou m wè w nan école du dimanche. Dimanch maten, nou pa ka gen tout moun sa, epi se yon ti ponyen ki nan école du dimanche. Kote w nouri espirityèlman? I need to know. Ki kote w ap grandi, w ap nouri espirityèlman? I need to know. Ki kote w ap manje lapawòl? I need to know. Pa di m se devan televizyon. Devan televizyon, gon pakèt tchanpan ladan l tou. M pa konn si n konn sa mo tchanpan an vle di, men mwen, m pale bon kreyòl. Vin nan etid pawòl Bondye, e konsa n a va kwat. Kite m konsidere yon dènye avè nou, paske m ap gen pou m retounen sou sa ankò. E se avèk sa n a klò. Kouri san nou pa bliye misyon nou, sans oublier votre mission. Ki misyon legliz ankò? Ki misyon legliz? Se nou k ap di l mwen. Ki misyon legliz ankò? Nou mèt di l mwen kiyès? Medam yo, ki misyon legliz? Mete inifòm vin chante, pa vre? Sa ladan l tou. Men misyon legliz se ki sa l ye? Évangéliser les âmes perdues. Et enfin, otè la envite nou pou nou à courir sans frayeur. Di sa avèk mwen. Courons ki jan? Sans frayeur. Verset 12. Fortifiez donc vos mains languissantes et vos genoux affaiblis. Gen rezon, wi, pou nou pè nan mond sa. Yè swa byen ta, m t ap gade, gon moun ki te voye yon tèks pou mwen pou m li, yon deklarasyon bon zanmi m nan li fè sou Ayisyen. Misye di depi l monte o pouvwa, premye gwoup moun l ap atake se kiyès yo ye? E nou pè di l. Tout Ayisyen ki nan TPS, kisa l di l ap fè avè yo? L ap retounen yo lakay yo. Kiyès ki te di sa? Kiyès ki di l ankò? Nou pa bezwen pè di l non, paske m konnen gen anpil kretyen, poutèt demokrat sipòte abòchon, yo pral vote repibliken. Men malè a ou nan legliz lan si w al fè sa. Paske moun ki pa vle wè w lan, ou pa ka se li w ap sipòte. Ou ta se yon moun ki pa genyen, kòman rele sa ankò, nè. Yon Ayisyen, ou pa ou mèt bay, ou mèt aplodi, wi. Yon Ayisyen k al vote Trump, konnen l pa genyen nè nan figi l. Anpil fwa nou konn di yo, nou bliye. Moun nan fin di afè l, lè w wè l fin di l lan, o, di, konnen se vant li ki te plen. Se sa l pral fè vre. L ap fè l vre. Sèl sa m ap mande legliz lan, degaje nou al vote. Olye se li k depòte nou, n ap depòte l nou menm le 5 novanm. N ap depòte l ak tout madanm li. Paske madanm li se ane dènyè li vin sitizenn. Se yon imigran. Papa li, granpapa li, nou te akeyi yo ann Ayiti, o Kap Ayisyen. Pran swen yo. E si m konnen gen moun k ap tradui mesaj sa, y a voye mesaj la ba li. Yo te akeyi papa yo, granpè l ann Ayiti avan yo te vin etabli Ozetazini. Petèt se sa k fè l rayi nou an, men l ap pran yon, paske la parole de Dieu di nou, Jezi te di nou sa, e otè la repran l pou nou dans le psaume 46, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais. C'est pourquoi ki jan nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Ou menm ki chita la, m konnen m gen anpil moun la ki fèk rantre nan Biden. Sois sans crainte. Dodo meya. Paske Senyè la, se li ki an kontwòl. Li genyen dènye mo a. Otè la di nou, ann nou kouri san nou pa pè pèsonn. Nou pa pè Trump, paske Trump se yon òm li ye. Li la pou yon ti bout tan. Men moun n ap sèvi an, li la etè. E piske se li ki gen kontwòl lavi nou, li di nou pèsevere, kisa n ap fè? N ap. Epi kite, ann nou aplodi Senyè la, ki ban nou asirans. Ebre, ben, sa k chan sa, n ap tèmine. M ap kite rès la pou semèn pwochèn. Otè la ekri chan sa pou moun ki pè yo. Biden mwen yo ki pè. Moun TPS yo ki nan legliz la ki pè. Sois sans alarme, sans frayeur. Dieu prendra soin. Ou mèt di l ansanm avèk mwen. Il est ki jan? Ton Père et ton Sauveur, Dieu. Epi l ajoute, l di, Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours. E mwen renmen dezyèm stwòf la, sa se pou ou. Dans les jours de l'adversité. Se jou advèsite yo, wi. Dieu prendra soin. Lorsque pour toi tout est danger, Dieu prendra soin. Sa m ap di la, kite m pran kou avan m retounen ladan l ankò. M te Springfield dènyèman. Lè n rankontre avèk yon pakèt lidè, e patikilyèman majistra vil la. Misye di, pa jou l resevwa nenpòt 5 a 6 threats ke y ap vin touye l. Yo konn kote, nan ki lekòl pitit li ye. Yo konn kote madanm li ye. Paske li pa t kanpe avèk yo, li kanpe ak Ayisyen. Se bagay serye. Kominote ayisyèn nan efreye, yo pa soti, yo ret lakay yo. Yo te ajoute pou nou. Yo di nou gen met, gen fanm ayisyèn yo, se lakay yo yo fè pitit, yo pè al lopital. Gen sa se nan anbilans lan yo fè pitit. Paske yo te konnen menas lan te grann sou yo. Men kite m raple w maten ankò, lorsque pour toi tout est danger, sonje byen, Dieu prend, et si tu es seul découragé, Dieu prend, il est toujours, toujours ton bon berger. Ann di sa, il est toujours, legliz, ton bon berger. Paske le bon berger, li ka gide, li pwoteje, li nouri, li pran swen e li bay lavi. Pa pè sa lèzòm ap di, pè sa Letènèl di. Sa lèzòm di se bobin, men dènye mo a se nan men Letènèl li ye. Ke Bondye beni nou maten an. Ke l ede nou pèsevere an depi dè sikonstans e kèlkeswa lè sikonstans, fè l konfyans.